Gras Bondye kouvri nou, gras Bondye pwoteje nou. Moman sa a nou di Bondye mèsi pou glwa, pou amou l, pou mizèrikòd li, pou konpasyon l. N ap pataje yon lèkti ansanm moman sa a. Se nan 1 Kwonik 4 vèsè 9 a 10. An nou li ansanm, men sa l di. Te gen yon nonm yo te rele Jabès. Nan tout fanmi li, se li menm yo te pi respekte. Manman l te rele l konsa paske li te soufri anpil lè l t ap fè l. Men Jabès te lapriyè Bondye pèp Izrayèl la, li te di l, Tanpri, Bondye, beni mwen, ban m anpil tè, kanpe avè m, pa kite okenn malè rive m pou m pa soufri. Se konsa Bondye te ba li sa l te mande a. Byeneme, gras Bondye kouvri nou, gras Bondye kache nou. Nan pòsyon lèkti sa nou li ansanm nan, nou wè te gen yon nonm yo te rele Jabès. Non sa yo te ba li a paske lè manman l t ap fè l, li te soufri anpil, se poutèt sa yo te rele l Jabès. Enben, misye, lè l grandi, li aprann rann kont jan manman l te soufri, li menm li lapriyè Bondye, li mande Bondye pou l pa soufri. Gras Bondye beni nou. Jodi a nou ka aplike lèkti sa pou nou. Nou ka aplike lapriyè sa pou nou. Kòman nou ka aplike lapriyè sa pou nou? Enben, misye, manman l te soufri anpil. E misye wè kòman manman l te soufri, li lapriyè Bondye. Enben, pou Bondye te beni l, e Bondye te beni l. Byeneme, ou ka fèt nan yon fanmi, fanmi lan te soufri anpil. Enben, kisa w ap fè? W ap priye Bondye menm jan Jabès te priye Bondye a? W ap di Bondye, menm jan fanmi mwen te soufri a, Senyè, pa kite m soufri. Menm jan fanmi mwen te soufri anpil, fanmi mwen te pase nan moman difisil sa, fanmi mwen te pase nan pwoblèm sa, nan pwoblèm sa yo te pase a, mwen menm pa ta vle pase nan pwoblèm sa. Se sa Jabès t ap di Bondye. Li lapriyè Bondye, manman l te soufri. Non Jabès la sinifi soufrans. Enben, Jabès di Bondye, retire malediksyon sa sou mwen. Manman m rele l Jabès sinifi soufrans, mwen pa dakò pou m soufri. Gen kèk bagay, byeneme, ou dwe lapriyè Bondye pou Bondye ka retire yo nan lavi w. Menm jan Jabès te lapriyè Bondye pou Bondye pa t kite l soufri, e Bondye pa t kite l soufri. Li te mande Bondye pou Bondye beni l e Bondye te beni l. Ou menm tou ka mande Bondye pou Bondye beni w. Ou ka aplike lapriyè sa pou ou. Ou ka mande Bondye benediksyon, Bondye ap beni w. Menm jan Bondye te beni Jabès la, Bondye vle beni w tou. Menm jan Bondye pa t kite Jabès soufri a, Bondye p ap kite w soufri tou. Gras Bondye kouvri w, gras Bondye pwoteje w. Yon lòt, dezyèm pati nan vèsè a, li di konsa, pou Bondye pa kite l soufri, pou Bondye kanpe avè l. Enben, ou ka mande Bondye pou Bondye kanpe avè w. Si w gen yon fanmi w ki mouri, se dyab ki manje l, w ap priye Bondye, w ap di, Senyè, menm jan dyab manje fanmi mwen an, mwen menm, m pa dakò, kanpe avè m pou dyab pa manje m. Menm jan se Satan ki touye fanmi, tèl fanmi mwen ki mouri, se dyab ki touye l. Enben, Senyè, pa kite kanpe avè m pou m pa mouri tou, pou yo pa touye m tou. Ou gen yon fanmi w ki mouri nan kout poud li mouri, w ap di bone Bondye, w ap priye Bondye, Senyè, menm jan w te kanpe ak Jabès la, kanpe avè m pou m pa pran nan kout poud la tou. Kanpe avè m pou m pa pran nan kout pyès la tou. Kanpe avè m pou m pa pran nan kout baka a tou. Kanpe avè m pou m pa pran nan kout mò a tou. Kanpe avè m pou m pa pran nan kout espedisyon an tou. Bondye ap kanpe ansanm avè w. Gras Bondye kouvri w, gras Bondye beni w. Menm jan Bondye te kanpe avèk Jabès la, Bondye te reponn lapriyè Jabès la, Bondye te tande lapriyè Jabès la, Bondye ap tande lapriyè w la tou. Men kisa w gen pou w fè? Ou gen pou lapriyè Bondye, menm jan Jabès te lapriyè a, ou menm ou gen pou lapriyè Bondye tou. Bon, Jabès te rele Bondye, Bondye te reponn Jabès. Men sa l di, an nou tounen li ankò. Li di, Jabès te lapriyè Bondye pèp Izrayèl la, tanpri, Bondye, beni mwen, Ban m anpil tè, kanpe avè m, pa kite okenn malè rive m pou m pa soufri. E pou mande Bondye, malè ki ta vle vin sou wout ou yo, pou Bondye voye malè sa yo byen lwen ou. Alelouya! pou Bondye voye malè sa yo byen lwen w, menm jan Jabès te mande Bondye pou malè pa rive l, e malè pa t rive l. Mande Bondye pou malè pa rive w tou. Mande Bondye pou Bondye kanpe ansanm avè w pou malè pa rive w. Alelouya. Ou ka mande Bondye sa, ou ka priye Bondye. Jabès se pa anyen l te fè. Li te di, enben, malediksyon sa, m fèt nan yon malediksyon. Li mande Bondye pou Bondye retire l anba malediksyon sa, Bondye te retire l anba malediksyon sa. Manman l te soufri, men li menm li pa soufri. Poukisa li pa soufri? Li te mande Bondye pa kite l soufri. Ou dwe lapriyè Bondye pou Bondye kapab ede w sou wout la, pou Bondye kapab pwoteje w sou wout la, pou Bondye kapab fè wout la ansanm avè w, men w dwe lapriyè Bondye. Menm jan Jabès te lapriyè Bondye a, ou menm ou dwe lapriyè Bondye tou. Alelouya. Si w gen yon fanmi yo, se nan kout poud li mouri, se nan batri li mouri, se nan espedisyon li mouri, ou menm tou, ou pa ka mouri nan kondisyon sa, w ap mande Bondye, non, Senyè, fanmi mwen te mouri ladan, men kanpe ansanm avè m. Ou gen nan fanmi yo, se tout fanmi yo te grandi nan povrete. Mande Bondye pou pa grandi nan povrete a tou. Pou Bondye retire w anba povrete a tou. Alelouya. Jabès te di Bondye, pa kite l soufri. Pa kite l soufri, beni l. E pou mande Bondye pou Bondye beni w pou pa soufri. Mande Bondye pou li beni w. Lakay Bondye gen benediksyon. Poukisa yo te respekte Jabès? Bib la di nan fanmi li, se li menm sèl yo te respekte. Poukisa yo te respekte l? Paske Bondye te beni l. Alelouya. Nan fanmi yo, se te ou ki pi pòv nan fanmi lan, e ou ki gen mwens respè. Moun ki gen plis mwayen nan fanmi lan, se li ki gen respè. Enben, ou menm, ou ta bezwen gen respè. Mande Bondye pou Bondye beni w. Konprann? Mande Bondye pou Bondye beni w. Nan yon fanmi, lè gen yon lanmò, lè gen yon aktivite, moun ou wè kay nan bwa, moun ou wè kay nan dlo a, moun ou wè k ap fè manje a, konnen li pi pòv, ki pi ba nan fanmi lan. Sa k gen lajan yo p ap nan fè manje. Sa k gen lajan yo p ap nan dlo. Sa k gen lajan yo p ap nan bwa. Alelouya. Sa k gen lajan e kanpe yo kanpe y ap voye moun. Enben, yo gen respè pou sa k gen lajan nan fanmi lan. Enben, Jabès te gen respè nan fanmi lan. Bondye te beni l, li te gen respè, yo bay respè. Enben, ou menm tou, mande Bondye pou Bondye beni w. Alelouya. Pou Bondye kanpe ansanm avè w pou pa soufri, pou malè pa rive w. Si w priye Bondye, Bondye ap kanpe ansanm avè w. Bondye p ap kite malè rive w. Bondye ap epanye w nan malè a. Alelouya. Enben, nan 1 Kwonik 4 vèsè 9 a 10, nou jwenn pòsyon lekti sa. Ann nou reflechi sou pòsyon lekti sa, byeneme. Ann nou reflechi sou li. Ann nou reflechi sou li. Ann nou lapriyè Bondye. Ann nou mande Bondye pou Bondye kanpe ansanm avè nou, menm jan li te kanpe ansanm ak Jabès la. Li te lapriyè, Bondye te kanpe ansanm avè l. Ke gras Bondye kouvri w, gras Bondye pwoteje w.